Lala. La petite de Lolo va aller au marché. Lili va rester à la maison. Polo va travail tous les jours. Leson sa ba moun tèt fè mal. M fò m wi, m fò m wi. Ay. Ay. Ok. Madanm nan chita, l ap pale. Lolo va à la maison. Lili va rete lakay. Ay. M pa santi m ka etidye menm. Manmi an chita fè moun etidye yon pakèt gwo bagay moun pa ka menm kenbe menm. Pitit la va chita. Lolo va kanpe. Ti gason sa menm, tout kote timoun te sòti a, se pa la w sòti? De ki jan manmi? Gade kòman w timoun dezòd mesye. Ou gen egzamen, w ap etidye, ou la w ap pede mouye tèt ou. Poukisa w ap mouye tèt ou la? Poukisa m ap mouye tèt mwen? E dèske yè swa lè m te nan dòmi an m te pantan. Kounye a m tande w ap di papa m konsa mouye tèt la pou l ka rantre. Anfèt m ap mouye tèt mwen pou leson an ka rantre.